bandi, ou se vòlè, ou se kidnapè. Men ou di l gen zam nan, se pou yon misyon espesifik. E èske peyi an ka konte sou revolisyon sa ke n ap pale la? Èske w sèten ke tout aksyon ke Jenèf ap poze, se pou byennèt peyi an? Reponn sa sensèman, reponn li tou kout pou n ka ale. Mwen pran angajman m devan nasyon an, mwen pran angajman m devan nasyon an e devan chak grenn manm Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi Alye. Tout zak n ap gen pou nou poze nan peyi sa, se an favè moun ki pi mal yo, se o byennèt de peyi an. Men, pandan w fin di m sa, m ap raple yon bagay pou moun yo. Fidel Castro e te yon avoka, l te pran zam. Thomas Sankara e te yon militè l te ye. E ke se toujou yon bagay ki kòmsi nan sousi pou goumen kont moun ki pi mal yo, pou goumen kont sistèm nan, l pran zam. Hugo Chavez se te yon gran jeneral, li pran zam. Pou m site non moun sa yo sèlman, toujou gen seri de moun ki toujou e ke gon moman k rive e ke l konprann sa k ap pase a, l di en en, sa pa ka ret konsa, ban m goumen e ke pou moun ki pi mal yo. M t ap fè yon entèvyou a yon jounalis ameriken. Pandan m bele kou avè l, l ap gade tèminal Vare, tèminal gaz moun yo, epi l ap gade kay kote m ap di a, m mennen l vin wè moun yo k ap dòmi menm kote a kochon. Jounalis la di m, jou moun sa yo konprann nan ki sa yo ye a, yo p ap gen bezwen w pou pale, pou kont yo, y ap leve, y ap pran zam, y ap pran manchèt pou yo goumen. Nou di l, nou repete l, pot zam an swa pa yon move bagay. Castro, se pa, e pa avèk lapawòl, e pa avèk manifestasyon l te kapote sistèm nan. Castro kapote sistèm nan avèk zam. Dayè li atake baz militè, yo arete l, li pran prizon, e ke yo fè l gras. Lè yo fè l gras, li pa kouri ale, l repran zam ankò, l kontinye goumen. Yo fòme moun nan tout raje pou ede moun goumen. Si m pran zam nan, m ap destabilize sosyete a. Si m pran zam nan, m ap fè seri de move zak sou moun. M ap tande yon ti demwazèl 19 an k ap di jan yo vyole l ni devan ni dèyè. Maten an m tande yon temwayaj yon lòt ti demwazèl ankò. Kòman pou sa yo fè pa revòlte yon moun? Mwen menm kounye a m p ap janm pa patisipe nan zak sa yo. Zak sa yo ap toujou fè m mal, non sèlman antanke moun, antanke Ayisyen, men zak sa yo ap fè m mal antanke yon polisye e ke ki gon Men kòm zak sa yo fè w mal, fò n chache pou n rezoud sa. Fòk moun k ap fè zak sa yo, nou ramne yo a lòd. E nou pa Leta, nou pa gen pou nou ranplase. Non, non, e revolisyon n ap fè. E jisteman, se sa k revolisyon an. Revolisyon se tout bagay ki mal anndan peyi a, fò n korije. Se sa k revolisyon. Non, yon segonn wi. Nou gen, nou, n ap fè revolisyon epi n ap pale de Leta. N ap kritike menm Leta sa ki pa ka pran de desizyon. N ap kritike menm Leta sa ki pa ka kòmsi pran de angajman. N ap kritike menm Leta sa ki pa ka bay sekirite anndan peyi a. Kouman w vle, pa egzanp, m nan zòn G9, m an sekirite? Kouman w vle m chita anndan Tibwa, m pa gen pwoblèm, m ap bwè byè, m ap enjoy? Mwen chita, pa egzanp, anndan Belekou, m alèz, m ap fonksyone. E ke, imajine w moun sou gran ri an pa kapab. Revolisyon an vle di ke se tout sa ki mal, m ap konbat li dan zo l menm. Se sa k revolisyon an. Guerrier, Guerrier, gon bagay m vle atire atansyon w sou li. Wa sonje nou menm tou, wa sonje nou menm tou nan fòs revolisyonè G9 an fanmi alye, manyen youn manyen tout. Sistèm nan tèlman fò, l tèlman pwisan, se yon etikèt gang, yon etikèt bandi wi l met sou nou. Frè m, mon frère, mon frère citoyen haïtien Jimmy Chérizier ansyen polisye, jodi a. Non, m pa ansyen polisye, m se yon polisye. Wi, polisye pou lavi. Bon, yo di ke w pa nan enstitisyon ankò. M jis, tande, tande. M pa gen chèk k ap sòti chak mwa. M pa gen yon inifòm, m pa gen yon badj lè yo kanpe m ankò pou mwen idantifye m. Men w wè sa k nan tèt mwen an? M te pran yon fòmasyon pandan minista te nan peyi a, yo te ban m yon fòmasyon konba an milye riral. Konba an milye riral se yon fòmasyon ki plis ke lapolis paske. Enben ban n kout men, milye riral yo pa bon, ban n kout men. Nou bezwen sa. Se minista ki bay li, m te pran yon fòmasyon konba an milye riral. Sa vle di w wè sa? Lapolis pran badj la, lapolis ka pran zam nan, lapolis ka pran chèk la, men l pa ka retire sa nan tèt mwen. E se avèk sa yo m ap goumen jodi a. Bon bagay, antouka jan m di an m espere ke goumen an fèt tout bon paske nan sa peyi a ye la l bezwen tout pitit li met ansanm pou ke nou konbat kesyon kidnaping nan k ap manje nou, nou konbat tou modèl politik k ap fèt anndan peyi an paske politik sa pa kòrèk. Mèsi anpil Jimmy Cherizier ki se prezidan e pòt pawòl G9. E avèk. Fòs revolisyonè, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Manyen youn, manyen tout lan se slogan. Ou fè l twò long. E pa gen pwoblèm. Men ou toujou ap rale manyen youn. Guerrier, m pa chwazi pale aswè a e de kesyon kidnaping. Paske rezon, nou menm nan fòs revolisyonè G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout, nou pa plase pou nou fè tak o tak avèk okenn moun. Sof ke nou konnen ke nan tout katye popilè yo, yo gen menm pwoblèm yo, yo pa gen dlo potab, yo pa gen lekòl pwofesyonèl. E nou menm, e n ap di l, n ap repete l, san ke n p ap fè takotak, yon nèg ki gen yon prèv, m ta renmen w jis pwouve m li sèlman. Yon zòn nan Jenèf, ou konnen te gen yon kidnaping ki fèt, se la yo te sere moun nan. E ke moun nan se la yo te mande ranson an, mwen menm m p ap janm pale nan non Jenèf. Sa vle di kisa? Mwen menm, sa m ap toujou konseye nan sa m konnen nan peyi a, m ap toujou privilejye dyalòg. M panse ke yon Leta ki respekte tèt li nan sa k ap pase la, kontrèman avèk moun k ap voye moute, k ap mande pou gen kraze brize, non. Nou menm, nou priyorize zam dyalektik la. Nou ta renmen ke gon chita pale k fèt e ke pou Leta al chache, antre nan zòn sa yo, pale a moun yo, konnen ki pwoblèm yo genyen ki fè y ap reyaji konsa. M panse ke tout moun ki ayisyen pa ta renmen e lemond antye ap tande sa y ap tande sou peyi a la. Nou lèd, nou toutouni, nou parèt trè trè lèd. Èske w panse gon mwayen pou yon nèg pale a yon kidnapè? Yon nèg, pa egzanp, k ap fè 300 mil dola, k ap fè 200 mil dola ameriken nan yon jounen, èske gon fason pou pale a nèg sa a ki gen zam nan men l k ap fè sa? E m panse depi Leta gen volonte, gen yon pakèt bagay ki kapab fèt. Mwen menm m pa gen konesans nan tout bagay, m pa ka kòmsi ap kouri di men kisa k pou fèt, men kisa k pa fèt. Men m panse ke dyalòg se yon gwo zam, e si nou chache yon fòmil pou nou pale a mesye yo, m panse ke l ap mennen nou yon kote. Kòmsi nou ta jwenn yon fason pou nou dyaloge avè yo, mande yo finalman kisa yo vle. Si w estime ke dyalòg se yon bon zam, poukisa ou pa dyaloge avèk Ariel an lye e plas ke nou ouvè kout zam? E nou menm nou kwè nan dyalòg, nou te ka dyaloge avèk Ariel. Nou pa dyaloge avèk Ariel, se paske premyèman n ap defann yon kesyon prensip. Le jou Ariel demisyone e ke l al devan lajistis, li fin reponn kesyon, m panse ke nou tout se Ayisyen menm jan avèk Ariel Henry. Mwen panse, se sa m panse, e ke li gen yon lanmou nan kè l pou peyi an, e ke m panse nou ka chita sou yon menm tab pou nou pale. Jodi an, e nou menm k ap defann valè sa yo, k ap defann prensip sa yo, nèg ki pran lajan nan men yon ti gwoup siwo-libanè, melanje avèk politisyen tradisyonèl, fè ti vagabon ki sot Kolonbi vin asasinen yon prezidan, ou te di nan yon premye tan, ou pa t janm pale avèk Badio, aprè ou di yo tande w te pale avè l, lè komisè gouvènman kòmanse ap avanse avèk prèv, kisa w fè? E ou revoke komisè gouvènman, ou revoke minis jistis, e w ap fè, w ap fè, ou vin parèt pa kredib. E m ap tou pwofite lanse mesaj sa pou komisè gouvènman k vini an. E nou wè w pa rele Ariel Henry vin reponn kesyon kisa l t ap di a Badio. Paske sa Non, se pa, e pa komisè gouvènman an, se jij denstriksyon k pou fè sa. Bon, misye te jij denstriksyon an rele Ariel Henry vin reponn kesyon. Rezon, paske nou pa konprann kòman fè ke gen apèl yo retrase, yo jwenn Ariel Henry e te pale avèk Badio. Ariel Henry te klèman di ke li pa t pale avèk Badio. Enben, jounen jodi a la, fòk Ariel Henry vin devan jij denstriksyon an pou l di, wi, m te pale a Badio vre, men kisa m te di, men kisa n te pale. Epi pou jij denstriksyon an wè, monchè, Ariel Henry pa gen anyen pou l wè nan lanmò Jovenel Moïse. Epi a se moman la, nou menm kounye a n ap di, bon, nou ka travay avèk Ariel Henry, gen yon pakèt kote nou ka ale, paske se yon medsen, e ke pou nou, l gen yon pakèt kapasite. Trè byen. Gen yon tweet ke mwen li, e mwen konnen ou li l tou, de Magic 9, kote yo ta pale de yon deklarasyon Samuel Madistin fè. Li ta fè kwè ke pouvwa a bay G9 20 milyon de goud. Èske w li tweet sa a? E mwen, non sèlman mwen li tweet lan, e mwen reyaji sou li pou m te fè konnen ke nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou se de se jenn fanm a jenn gason e kredib, sensè e konpetan ki ladan l. E m ap raple sèlman pou oditè, oditris Boukante Lapawòl, Mèt Samuel Madistin fè pati de FJKL, Fondasyon Je Klere. Fondasyon Je Klere, se li menm ki sòti premye rapò sou swadizan masak Lasalin, paske m toujou di l pa t janm gen masak Lasalin. Paske Lasalin se te yon konfli ki te genyen pou yon kesyon mache, se pitit Lasalin ki t ap goumen avèk Lasalin. E swadizan masak sa a, yo di a te fèt 13 novanm 2018, le 16 novanm, 3 jou aprè, san ankèt, san anyen, rapò ki te tou prepare, te tou ekri, te gentan sòti. E aswè a, m konn repete l, m ap retounen repete l ankò. M te detache avèk Winchell Olivier, depite Kavayon, bon zanmi Marie Yolène Gilles. Lè y ap met non m nan rapò a, yo sèlman presize ke m te detache a yon depite, yo pa t menm site non depite a, paske se zanmi yo pou yo te pwoteje l. Sa vle di kisa? Moun sa yo, se pa premye fwa moun sa yo ap fè manti sou nou, espesyalman mwen menm, Jimmy Cherizier. M ap di l e m ap repete l devan tout nasyon an. Ti manèv politik sa yo, men ki sa l ye. Pa gen anyen ki fèt o aza an politik. Ou wè lè nèg yo di yo ba nou 20 milyon goud lan? Se pou ka fristre lòt nèg ki nan Jenèv pou yo di bon, si gen 20 milyon goud ki bay, e kòb la e nan men Babekyou li ye paske yo di e mwen yo bay kòb la. Si kòb la nan men Babekyou, Babekyou kenbe kòb li. Kounye a pou nèg Jenèv ka fristre pou yo kraze Jenèv. Men Dye mèsi, lajan pa ka divize Jenèv, nou gen tèt nou ki byen pase sou zèpòl nou, e sa k fè nou toujou di Jenèv se yon lidèchip kolektif. Pa gen yon nèg ki ka deside nan Jenèv pou kont ou. M pa ka deside bloke pou kò m. M pa ka deside bay Ariel Henry repons politik sa pou kò m non. Avan m bay avan m bay Ariel Henry repons politik yè lan, e Ti Junior Lasalin, e e e Sonson Ristin Maten, e Krisla nan Tibwa, e e e Iska nan Belekou, Matyas pou m site sa yo sèlman, nou tout chita nou konsète, nou di e ke a tout alye yo, nou pral bay misye yon repons ki pirman politik e pa yon bagay pèsonèl nou te genyen. E ke n ap bay misye yon repons politik. Sa vle di kisa? Pa janm gen kesyon afè 20 milyon goud. 20 milyon goud la yo di l, mwen di nou e m repete l, se yon fason pou destabilize Jenèf. Kounye a, pou gen alye, w ap sèvi ak gen alye ki di a, yo bay 20 milyon goud, Babekyou kenbe kòb li. E swiv yon bagay pou nou wè, menm yè swa, pandan ke yo di m gen 20 milyon goud lan, yo sòti yon foto yon kay machte Sendomeng. Mwen menm wi k achte kay Sendomeng. Sa vle di kisa, n ap goumen kont yon sistèm ki fò, ki pwisan, ki ka peye mèsenè sou Facebook fè lòbi e ki ka peye òganizasyon, swadizan òganizasyon dwa moun sa yo fè manti. Paske m te rele Samuel Madistin wi, e e e e 3 jou aprè rapò a, m rele Samuel Madistin pou m di Samuel Madistin, m gon pitit fi, m se ti pitit yon machann manje. M di Samuel Madistin, m gon pitit fi, ou se yon gran avoka. M ta renmen pitit mwen sòti yon avoka menm jan avè w pou l swiv ou. Lè a l te felisite m jan m te pale avè l la. Mèsi paske w rekonèt mwen se yon gran avoka. M di sa paske alepòk tou m panse ke m t ap tounen nan lapolis. M di misye retire non m nan rapò, m pa nan rapò, m pa nan masak Lasalin. M gon pitit fi k lekòl Mè Maryàn. Retire non m, pitit machann manje. Si m gon timoun mete l Mè Maryàn, m gon vizyon pou li. Pa fè m abi mesye, m se yon jenn gason. Ede m. M pa t nan masak Lasalin, retire non m. Alepòk li di m yo pa ka sòti yon kontre rapò. Y ap sèlman e m ka fè chemen lajistis. M fè yon kabinè avoka ekri Fondasyon Je Klere. Menm jan m te fè ekri lapolis, m fè ekri rnddh pou m di yo ke m pa t nan masak Lasalin, retire non m nan rapò a. Kòm dosye a e te yon dosye ki te pirman politik, yo te bezwen mete l sou do prezidan Jovenel Moïse, e sa k fè yo pa t janm retire non m, epi k pral mennen kounye a m fè tout wout politik sa yo ke m ap fè jodi an la. Pa gen afè 20 milyon goud, mwen di l e mwen repete l, e mwen jire sou tèt mwen, e mwen jire sou fwa masonik mwen. Nou pa gen okenn kesyon de 20 milyon goud. Tout sa se manèv politik pou destabilize Jenèf. Ou pale de pitit fi w la, m ap retounen sou sijè sa. Se gen de rimè ki te di ke ou t al enskri l nan yon lekòl e ke yo tande se pitit ou l ye. Yo pa aprann. E se Giovanni Michel, e Giovanni Michel ki t ap travay nan Kanal 11. M te fè kado 15 mil dola nan yon premye tan, 75 mil goud pou l te Ou pa bezwen di sa, non, pa tounen sou sa, non, ah. Ou pa bezwen di sa. Non, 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 tande. Non, tande, on segonn, ban, kite m pale, ban, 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 ok, ou gen posiblite pou pale, men pa rale paske ou te konn devlope de rapò. Talè, talè, kite m fini, èske ou ka kite m fini tanpri? Ou te konn devlope, m pa gen pwoblèm, men kite m fini, kite m fini, kite m fini, kite m fini. Ou te konn devlope de rapò a misye, misye te konn vin yon kote w nan Dèlma 6, nou te konn, nou te konn bwè ti, bwè ti byè nou ansanm. Moun pa bezwen konnen ke w te konn ede l. Ou pa bezwen rale sa a. Ebyen, se paske w pa kite m fin pale k fè w di sa yo. Men poukisa m repete sa? Fòk moun konprann sa k fè misye ap detwi m jodi an. Giovanni Michel t ap travay nan Kanal 11. Giovanni Michel se premye moun ki desann vin fè entèvyou avè m, ban m mikwo pandan moun pa t vle ban m mikwo. Giovanni Michel te ap fè m pale nan tout radyo an pwovens ke l te korespondan pou yo. Giovanni Michel vini yon premyè fwa, e sa fò w konprann lè nèg la ap fè yon bagay, fò lemonn antye konprann li, e se pou moun sispann kòmsi ap voye moute. Jodi a m p ap repwoche moun, pa gen moun m ap fè seri de bagay avè yo. Bon gen polisye la m ba yo moto, e gen polisye sa yo k antre vin boule kay mwen Dèlma 6, m anm repete yo. Ban m pale lòt bagay sa yo, m ret sou sa yo. E Giovanni Michel te zanmi m, vin Dèlma 6, vin a mennaj li. M pa konn si se te bon madanm li oubyen se te mennaj li. Men li te konn vin yon fi Dèlma 6. Giovanni Michel ap bwè manje avè m. Giovanni Michel te gen yon pwoblèm, m fè l kado 15 mil dola pou l peye kay. M di a! M te gen yon kòb lan men m. Aprè Giovanni Michel vin di m konsa ke e 15 mil dola li bezwen fè yon lòt aktivite e ke pou m ta fè l kado yon kòb ki pi gwo. M di misye yon polisye m te ye wi. Lè m te ba w kòb la, e te nan kad yon pwojè m t ap fè gen yon kòb ki te antre. M konnen e zanmi m ou ye, e jounalis ou ye, m ba ou l. Giovanni Michel kounye an e t ap travay nan palman e ke lè m te detache a Rutshelle Olivier m di w la m te konn ap frekante avèk Giovanni Michel. Sa, m vle lemonn antye konprann sa m ap eksplike a, sa k fè Giovanni Michel te fè tweet lan, epi, ti konpè Kanada, bon, se li menm, e aprè m resi bloke l sou WhatsApp, Morvan pral repete l. Kounye a, Giovanni Michel vin gon hèn li devlope kont mwen lè m vin pa ba l kòb la. Kounye a, Giovanni Michel vin nan opozisyon, menm jan avèk tout lòt nèg ki fè erè sa yo, paske yo tout panse ke se pou Jovenel Moïse ke m ap travay. Giovanni Michel vin nan opozisyon, Giovanni Michel vin ap chache tout mwayen pou l detwi m. Tweet la se Giovanni Michel ki vin avè l, ki di m t al enskri pitit mwen lise fransè. Lefèt ke yo pa pran pitit mwen lise fransè, kounye a, m menase pou m kidnape moun, pou m tiye moun nan lekòl la, m fè tout moun pè. Pa t janm gen bagay konsa. Kounye a, fò m eksplike lemond antye, se Giovanni Michel ki te fè tweet la, men nan ki objektif li fè l, se yon premye kòb m fè l kado. Giovanni Michel panse ke m te mete nan aktivite l, epi kounye a l vin ap detwi m. Ann ale kounye a. Paske ki sa k pase, mwen menm sa m vle tout moun konnen se ke voye moute a, gen medya nan peyi a. Gen medya nan peyi a, gen medya ki respekte tèt yo, ki p ap janm di de bagay ki pa kòrèk. Mwen m lè anpil moun te konn ap mande m afè de bagay al enskri timoun nan lise fransè, onètman mwen menm m pa t okouran de bagay konsa, m di moun yo m pa konnen, m pa konnen. Kòm ou vin pale, kòm ou vin pale de pitit fi w la, se sa k fè jisteman nou poze kesyon an. Kounye a, kounye a, kounye a, jodi an la, gen yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Kouman nou viv avèk timoun k ap leve nan zòn katye popilè yo ki, k ap gad zam nan men de sòlda ke n genyen? E an tèm de avni, pa egzanp, èske ou menm kòm yon nèg, oubyen Isca tou kòm yon ansyen pwofesè, lekòl, kòm yon nèg tankou Junior, père de famille, kòm yon nèg tankou Sonsonn tou, de nèg ki gen timoun. Lè pa egzanp zam nan kenbe nan men nou mesye, èske timoun yo pa poze n de kesyon? Èske kèlke pa yo pa pran nou kòm de egzanp demen si Dye ve pou yo gen zam nan nan men yo tou pou y ap egzibe jan n ap fè l la? Kòman n jere sa? E Guerrier, jodi a fò nou edike pèp la pou n moutre moun yo gen zam an swa pa yon move bagay. Jodi a fòk nou fòme moun yo pou n moutre moun yo. E menm jan nèg yo ap fè pèp la yon abi wi. Nèg yo di konsa Jovenel federe gang. Bon si Jovenel se te yon nèg ki te gen lespri li te dwe federe nou lontan wi. Men e pa Jovenel ki federe nou se nou k federe tèt nou. Pami moun k ap ki fè sa l rele Jimmy Cherizier moun k ap pale avè w lan. Lè m fin viktim tout abi jan nèg yo al echwe m nan lapolis la epi mwen menm m te gentan zanmi a mesye yo epi m pral nou pral kreye Jenèf. Ann ann pa ret sou sa. E jodi a, nou pa gen okenn wont pou nou moutre moun ke nou gen zam. E sa k fè m toujou ekzibe zam ou. Nou p ap janm wont pou nou ekzibe zam nou paske pandan nou gen zam nan men nou an, nan katye popilè kote nou rete la, Leta non sèlman absan, e se gras a nou menm ki fè on nèg pa ka fè kadejak sou on fanm nan zòn ki gen Jenèf. E on demwazèl, on fanm ki ta sibi on kadejak nan zòn ki gen Jenèf ladan l, Pa kenbe sa vin pote nou plent kòm responsab, kòm lidè zòn yo. Epi w ap wè ki repons k ap genyen. Jodi a, yon jenn fanm nan zòn nan ka sikile a nenpòt ti bout jip sou li. E li ka mache jan l vle. Li ka vin nan ti kawach li, menm lè l te sou l pa gen randevou avè w, w pa ka manyen l. Sa se nan katye k gen Jenèf. Jodi a, timoun nan zòn yo gen seri de movèz egzanp nou pa ba yo. Jodi a, kenbe zam an swa se pou kisa w kenbe l. Nou kenbe zam, efektivman, pou jenerasyon k ap vin dèyè nou an, pou timoun sa yo k ap vin dèyè nou an, e ke yo menm pou yo gen bon jan lekòl pwofesyonèl, pou yo gen bon jan lekòl primè. Gen 50 pousan pitit malerèz, lè yo fin fè etid primè, yo pa ka kontinye a etid segondè yo. 50 pousan. Jodi a, fòk nou goumen, non sèlman lè timoun sa yo fin fè etid primè yo, yo ka fè etid segondè yo, pou yo fè inivèsite, oubyen pou yo fè lekòl pwofesyonèl, pou yo gen metye nan men yo, pou yo gen bagaj entèlektyèl e pou yo gen bagaj pwofesyonèl tou, e ke pou yo kapab avanse nan yon lòt direksyon. E ke nou pa ba yo okenn movèz egzanp a zam nan, yo pa wè zam nan ap fè bagay ki louch, yo pa wè zam nan ap fè bagay ki mal, e nou pa gen pou nou wont pou nou di ke nou se yon gwoup ame e ke nou gen zam. Antouka, Jimmy Cherizier, bon, mwen kontan fè ti koze sa ansanm avèk ou aswè a.